Levanjil san fòs kote. Leve demon nan fèmen je pito. Amen. Pase pati. Pito Nan lavi mwen. Rele byen ke, byen ke pa fasil. Pou la chè de Dye. Pou la chè de Dye. Men o non de Jezi. Mwen gen viktwa. Men o non de, men o non de Jezi. Mwen gen viktwa. Se mesaj la wi. Pito soufri. Amen. Pase pèdi. Pito volonte Bondye fèt nan lavi m. Nan lavi mwen. Byen ke, byen ke pa fasil. Pou lachè detwi. Pou lachè detwi. Men o non de Jezi, m ap gen viktwa. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san Jezi. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san li. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san Jezi. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san Jezi. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san li. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san Jezi. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san li. Tande pawòl, mesye. Konsa lanmò gen pou vini. Men tout fwa sa se pa mouri. Avèk Jezi non pa gen lanmò. Se pa men zye louvri lòt bò. Hey! Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san Jezi. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san li. Mwen p ap ka fè Levanjil san fòs kote. Mwen sèl san Jezi. Mwen p ap ka fè wout sa mwen sèl san li. Kote moun ki pral nan syèl yo? Konsa lanmò gen pou vini. Men tout fwa sa se pa mouri. Avèk Jezi pa gen lanmò. Se pa men zye louvri lòt bò. Mwen pa ka fè wout sa mwen menm sèl san Jezi. Mwen pa ka fè wout sa mwen sèl san li. Mwen pa ka fè wout sa mwen sèl san Jezi. Mwen pa ka fè wout sa mwen sèl san li. Chwazi yon moun ki renmen di sa. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san Jezi. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san li. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san Jezi. Ou p ap ka fè wout sa ou sèl san. Pase wè ke ou p ap ka fè wout sa. Premye sa tande. Hey! mande l èske l konprann pawòl sa a. Pastè Wach, èske w konprann pawòl sa a? Pastè Wach, èske w konprann bagay sa a? Èske w konprann sa mwen menm? Mwen konprann sa, Pastè Wach. Lè m mouri, se travèse m travèse. Dyab pa gen pouvwa sou mwen ankò, mesye. Lè m mouri, m ap viv ankò. E nèg pa ka tounen m ap pase. Ayayay! Mesye! Nèg pa ka leve m. Yo yo ka leve zonbi. Ayayay! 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 Mesye, viva, viva, mesye, viva, mesye. Viva, mesye, viva, mesye. Viva, mesye. Alelouya! Ay! Tande byen. M santi bagay la vle debòde. Ouvri Bib la, ouvri Bib la avè m. N ap li yon sèl vèsè. Jenèz, chapitre 3, le verset 9. Alelouya. Kisa l di? Li di, Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, Où es-tu? Amen. E nan tèm nan, li di konsa ke Letènèl ap mande pou ou, lòm, kote w? Mande moun kote w la, sekwe l, di, èske w reponn ak Jezi deja? Èske w reponn apèl Jezi a deja? Alelouya. Avan menm ke m kòmanse preche, avan menm ke Lesenyè di sa l ap di w aswè a, mwen salye tout òm de Dye ki la. Mwen salye Pastè Wayder, e gran vizyonè, amèn, pwogram sa, alelouya. Mwen met chapo m byen ba, m desann mwen byen ba devan w pou m salye onksyon ki anndan w lan, Pastè Wash. E chak òm de Dye, sèvant de Dye k ap tande nou atravè Facebook la, sou, amèn, chanèl onksyon, e sou chanèl Levanjil 100 fòs kote. M renmen tèm sa, mesye. Levanjil san fòs kote. Sa vle di depi se levanjil, levanjil pwisan, mesye, pa dwe gen fòs kote. Pa gen titilè nan levanjil la. Se gras pou gen. Ayayay. Bondye beni w wi. Lòm, Jezi ap rele w. Kote w? Èske w parèt deja? Gon otè ki di nan 156 fransè, li di, À ta voix qui m'appelle, je répondrai, Seigneur. Èske w reponn apèl la deja? Ayayay. Èske w reponn apèl Jezi a? Levanjil san fòs kote. Depi aprè la chute d'Adam et Ève dans le jardin d'Eden, gon kondanasyon, gon malè k pandye sou tèt lòm nan. Malè k pandye sou tèt lòm nan, lòm nan vin san defans. Sa vle di, lòm nan vin tankou yon machin k ap kouri san limyè. Kounye a, pou lòm nan vin gen limyè nan vi l, oubyen vin gen defans nan machin li, il fo ke l gen Jezi. Paske pwovizyon ki te fèt pou lòm nan, lòm pa t ap konn doulè, lòm pa t ap konn traka, lòm pa t ap konn peripesi k gen la. Afè bandi nan peyi a, lòm pa ka al Pòtoprens, pou lòm ale la Wanament, il fo ke l pase pa Jakmèl, pa Jakmèl yon sèten tan, l al pran avyon pou l al tonbe Okap, oubyen lòm nan te gen pou l ale la Pòtoprens, mesye. Moun nan te gen pou l vwayaje la, li di l tèlman pè pou yo pa kidnape l pandan l ap pase Matisan, li oblije al tonbe Jakmèl pou l pran avyon, oubyen l al tonbe Okay pou l pran avyon pou l desann la Pòtoprens, mesye. Pandansetan, ou te ka fè anviwon inèdtan, dezèdtan, ou tonbe Pòtoprens. Kisa k mete n nan sa? Aprè la chute d'Adam et Ève. Sa vle di jodi a la menm, pou ou menm ou viv byen, ou viv an pè, il fo ke w gen Jezi. Aprè le peche, malè sa pandye sou tèt lòm nan. Depi moun nan pa gen Jezi, se yon moun ki san defans. Pa gen anyen k ka kenbe l. Yo ka te, yo ka te ke, nèg la ka fè yon bagay la, epi l di, yon bon maten l ale, li jis gade w, epi l di, wè nèg sa, m pral fè yon bagay la epi m ap eseye l sou li. Kòman w konprann ou chita lakay ou mèt la, nèg la al Jeremi, li fè yon bagay sou non w, epi demen maten, aprè midi a la yo te tande w la, demen maten lè yo leve yo jwenn ou kadav. Lòm nan vin san defans. Men nèg ki pou met defans nan machin ou, il fallait ke w gen Jezi dabò. Ayayay. Si w pa gen Jezi, ou pa gen defans. Sa vle di, aprè le peche, Dye fè yon plan de redanmsyon. Li pase nan vant Mari, epi l pran fòm yon lòm, epi l voye Jezi vin mouri pou nou. La Bible di, genyen sa k rele la Trinité de Dieu. Ou wè le Père qui est le Créateur, ou wè le Fils qui est le Sauveur e ki vin sove limanite, epi ou wè le Saint-Esprit qui est le Consolateur. Otomatikman ou asepte Kris kòm Sovè e Mèt ou, enben ou vin gen konsolasyon an. Amèn, ki se Konsolatè a ki abite w kounye a menm, ou konsole pa le Saint-Esprit de Dieu. E sa fè lè moun ki gen Jezi a, lè l nan pwoblèm li pa kriye, paske l gon Konsolatè k ap konsole l. Lè moun ki gen Jezi a gon difikilte, li pa al plenyen devan moun, men l al kot Konsolatè a, l di, Konsolatè, ou te di nou w ap konsole m, men m nan pwoblèm, mwen gen yon pwoblèm la, kisa pou m fè? Epi l di, men sa w dwe fè, men sa w pa dwe fè, men kisa w dwe fè, men kisa w pa dwe fè. Paske pa gen moun ki gen Jezi, ki gen Sentespri a k egare. Depi w pote Sentespri a, ou pa ka egare ankò. Ayayay, ou pa ka distrè ankò. Menm lè w tande, e sa k fè, gen bagay n ap fè la, yo di n vole anlè, yo p ap konprann lè n ap vole anlè. Se paske gon bagay defwa n ap fè. Se Konsolatè a k ap travay nan nou, ki di n men kote pou n met pye nou, men kote pou n pa met pye nou. Lòske w san Jezi, nenpòt ti bwa k teke w, li ka trennen w anba tè. Kòman w konprann yon nèg pase nan yon jaden, epi yo tann yon pikan pou li, pikan an pike l, depi lò, pye a gentan ap anfle. Depi lè pye a gentan ap anfle a, menm kote a ou wè l tankou yon yanm. Lè e kòmsi yon yanm k ap monte. Monte l ap monte a papa, epi w tande operasyon, pye koupe, e lòt bout la ap pran toujou. Pli l ap pran toujou a, li pa gen lòt destinasyon ke voye moun nan anba tè dwat. Mwen menm ak pastè Wayde, lòt òm de Dye, sèvant de Dye, nou pase sou poud la, yo di èske dyab yo ye? Lè n pase sou pikan yo, nou pile l, yo di èske dyab yo ye? Men nou menm nou pa dyab, men nou plis ke dyab, alelouya! Si pou m ta nan nivo dyab, si pou m ta nan nivo dyab, m ba toujou. Men tout sa wè, bon mesye, m fè yon deklarasyon dènyèman. M al eseye yon bagay. Gon ekip nèg k ap pale avè m devan lakay la. Nèg yo di m konsa, poukisa yon moun ki gen Bondye, dèfwa l ap trennen oubyen l ap pase mizè? M di yon moun ki gen Bondye, si w wè l ap trennen, l ap pase mizè pou tout tan, sèke l pa gen Bondye oubyen l mal pran Bondye. Yon nèg ki gen Bondye pot tout bagay anndan l. Li gen yon package. Yon nèg ki pot Bondye a, gen bagay li pa ka manke. Li ka manke pou yon ti tan, men li pa ka manke pou tout tan. Tande, nèg yo di m konsa, gon masonlòj ki kanpe devan yon lamè, epi pandan l kanpe devan lamè a, epi l grangou, epi l di, li fè yon bagay, epi manje vin jwenn li. M di, mesye, Lavil Tigwav tande sa. E, òm de Dye la tande sa. M di mesye, reyini tout masonlòj yo k nan vil Tigwav, mete yo kanpe devan m la. Si mwen menm, m pa ka fè yo kouri devan m, ebyen m pa Bondye, m pa pot Bondye a vre. Mesye tande byen, lè w pot Bondye, Levanjil san fòs kote. Se dyab pou leve kouri devan w. E pa ou pou ap kouri pou dyab. Gade! Òm de Dye, ou pa ka pot Bondye, epi pou nèg kanpe devan w y ap fè maji bridji. Nèg kanpe devan w pou nan zòn ou, nèg ap fè tenten nan. Ou wè zòn sa la, pastè Wagner pran li pran li pran nèg kanpe devan w. Tande, timoun nan zòn nan pa ka di yo te mouri jan yo te konn mouri lè a. Paske ki sa k pase, gon prezans ki vin nan zòn nan la. Tande, bon aswè a la, tout malfektè dwe tande sa. Tout ti ougan manbo, atansyon pitit mwen, onksyon an debòde. Tout ti ougan malfektè k nan zòn nan dwe tande sa. Depi ayayay, ou wè kwazad sa k fèt la, s on lòt nivo, s on lòt dimansyon l ye. Paske ayayay, Jezi pral kontinye ap triyonfe sou tèt montay la la. Gade sa k pa byen, ranje kò yo, paske tren an pral pase. Lè tren an pase mesye, pa gen nèg ki ka di tren an fon ti kanpe. Destinasyon tren se kote l prale a l ap rete. Ayayay, lè Jezi di l ap pase yon kote papa, pa gen anyen k ka bare Jezi a. Labib di, aprè lanmò Jezi, aprè 3 jou depi nèg la mouri, kò a santi l pa ka resisite ankò. Jezi di m pral leve yon defi mwen menm. Nèg yo mete yon gwo wòch devan bouch kavo a. Ay, yo di y ap bare l. Yo pran de sòlda women, epi yo nèg yo mete nèg yo ak gwo zam fann fwa. Epi yo di nèg yo, veye kò a pou l pa chape sou nou. Yo di misye pwisan. E pa non l pote ke l pwisan. E l pwisan. malgre dans le nom de Jésus. Misye pandan l ap pase, pandan nèg y ap veye, epi latè tranble, latè pa rete konsa l tranble, men gen yon ond ki sot anwo, epi l di latè tranble, woule wòch la, frape nèg atè, bat Jezi pase, paske se Jezi nou va pè. Jezi, lè Jezi ap pase, pa gen nèg ki ka bloke Jezi. Si yo pa ka bloke Jezi, mwen pot Jezi a, yo pa ka bloke m, alelouya. Wè ou menm ki poko gen Jezi, yo ka bloke w, men lè w pot Jezi a, y ap rele w dyab pitit, men w plis ke dyab. Mesye, Jezi w pote a, se pou jwèt, depi w konnen pote sak anndan w lan, ou pral bay dyab la pwoblèm. Gade, sou katye lakay ou a. Nèg yo bat kò yo twòp. Dwe gon nèg ki al met on aprè evanjelis Telor di Bondye bal on planch fil avèk yon egwi sa l pral mache fè pou l al pyese dèyè malfektè chire paske nèg ki malfektè yo pa janm gon bon pantalon sou yo nèg ki malfektè yo pa janm gon bon soulye nan pye yo gade ayayay je ay evanjelis Telor di wè planch fil la k nan menm nan avèk egwi a li banm Jezi ban mwen l se pou m al koud dèyè malfektè yo. Ou wè depi aswè lè w pran Jezi sa, Levanjil san fòs kote. Ou pral koud dèyè malfektè, ou pral koud dèyè manbo, ou pral koud dèyè masolòj chire. Ayayay. Nèg ki pot Jezi, yo manje sou tab. Men nèg ki pote dyab, yo manje nan fatra. Kòman w konprann w ap nèg Yon nèg pote yon bagay, li gon bout lajan nan pòch li. Li di, wè lajan sa, m pa ka manyen yon goud ladan l. Lè Jezi ban m lajan mwen menm m depanse jan m vle. M kale kò m jan m vle. M ale nan restoran m vle. M woule machin ke m vle. Ey! Tande byen! Gen moun ki di w konsa ke Jezi w pote a l pa ka itil anyen. Paske yè, nèg m te wè k pot Jezi yo, yo pa t fè anyen. M ap di w yon bagay, se echwe yo echwe, se egare yo egare, se mal yo te mal ba yo Jezi a. Men lejou ou yo rankontre ak yon nonm ki konnen enpòtans Jezi a, yo pa ka ret nan sitiyasyon yo te ye a. Nèg k ap fè w konprann ke lè w pot Jezi, ou pa ka gen yon bèl mezon pou dòmi an, se fo. Nèg ki di w lè w pot Jezi, ou pa ka woule yon bèl machin nan, se fo. Se egare y ap egare w. Yo di w Jezi a se yon Jezi blan, epi ou menm ou vin egare, tout destinasyon w se pou al kay blan. Kote w ye la, sa pou machin pou woule w ap woule l la. Ayayay, lè, ayayay, pwisan pou pwisan, ou ka pwisan la. Mezon pou gen ou ka genyen la. Nan bouch figi malfektè a la. Gade! Gade, yo gen pou yo ba w non, men w ap pote non an, men se yon bon non li ye, paske w pote pwisans Jezi anndan w. Lòm, kote w? Sa vle di sa k ap pase la, ou menm ou egare, ou lage kò dèyè a. Tande, tande yon slogan, mesye. M kwaze yon moun, dam nan di, oh, depi lè m. Depi lè manman m fè m, se nan katolik la laba a, se la m te jwenn manman m, se la papa m danse, se la m kominye, se la m konfime, se la mwen menm m ap rete. Egare l egare, e distrè l distrè, ènmi an pran nanm ni, men lè jou ou l wè klè, l ap vin jwenn nou. Gade, ou wè laba a la mesye, gen moun k ap vin jwenn nou toujou wi, paske pisans lan tèrib, l ap mache pran yo. Depi se sa k sanble, Jezi ap rasanble yo pou l fè eklatman revèy la nan peyi a. Levanjil san fòs kote. Ou pot Jezi, ou poko pot Jezi, Jezi ap rele w vin pran Jezi a. Nèg ki gen Jezi a pi pwisan, men ou menm kisa w ap fè? W ap toujou di moun vin priye pou ou. Lè w pa gen ond pa w, ou pa gen kontè pa w, e sou priz ou ye, yo ka ou ka rele la, yo ba w rekèt jodi a, men demen si Dye ve pap gen tan pou yo rele w, pou rele pou yo ba w rekèt la. Se kontè a pou genyen pitit. Pa rete sou priz la. Konekte w dirèk. Alelouya. Ey! Gade aswè a la menm. Jezi ap rele de jèn gason ki pou kanpe sou montay sa pou levanjil la rive pi lwen. Depi lè m ap reflechi epi m di kèt. Poukisa se la Bondye plase pastè Wadji? M di sou tèt montay. La Bible di, Jezi te konn leve de trè to pou l monte montay la, pou l al lapriyè. Sa vle di nan montay la gon sekrè ladan l. Lè w al sou montay, ou pi pre Bondye. Ayayay. Lè w rive sou montay la, se yon siy ki di w anlè. Ou pa gen dwa pou tounen anba ankò. Depi la gon siy ki di pastè Wydor pase w pase nèt, ou deja anlè. Tande, malfektè nan zòn nan, si yo ta vin atake w, y ap jwenn avèk towo k moro la. Y ap jwenn avèk, ayayay, y ap jwenn avèk towo sa k plase w sou montay la. Gade, tande byen. Lè m gen Jezi, mwen pot yon lyon anndan m. Labib la di, gen twa jèn gason, twa jèn Ebre. Yo di, non, pou m pa twonpe, yo di gen yon nonm ki rele Danyèl. Padon, twa jèn Ebre se nan founèz la, m pral ba w sa talè. Tande, yo di Danyèl, nèg yo pè Danyèl, paske yo wè Danyèl se yon òm ki dwat. Paske depi w nan levanjil, se yon òm dwat. Yo te ka rele w vòlè yè, men lè w nan Jezi, ou pa ka nan vòlè ankò. Yo di gon bagay, tout sa n fè pou nèg yo fè koken, pou Danyèl ta antre nan koken an, Danyèl di l p ap antre nan koken. Paske Danyèl gon dizon l pot Jezi, li pot Bondye anndan l. Sa vle di ki sa k pase, Danyèl pa ka antre nan koken an. Danyèl pa ka nan foulay la. Nèg yo di monchè, enben gon sèl kote n ap atake Danyèl, se nan Bondye Danyèl la. Yo ka atake m nan Bondye m nan, men yo p ap met do m atè dans le nom de Jésus. Epi lè nèg yo wè sa yo fè a di pou yo, pou nèg yo pwostène, pou yo bay yon santans de 30 jou, pou tout nèg pwostène devan wa. Men tout sa ou wè nèg yo ap fè a, wa di men m pa wè poukisa non. Yo met Danyèl, yo mete non Danyèl nan pwogram sa yo mete l la la. Gen bagay pastè Wach yo pral mete w ladan l. Men se mete y ap mete w ladan l, Jezi ap mete w deyò paske w pa konn afè bagay sa. Epi nèg yo di, depi w wè l p ap pwostène. Danyèl di zafè, menm lè Bondye m nan ta abandone m, m p ap desann devan l, m p ap pwostène devan wa a, paske m konn kiyès Bondye ye. Lè m pot Bondye, m konn ak kiyès m ap mache. M pa egare, m pa gen dwa pou m al met jenou devan nèg. M pa gen dwa pou m al met ajenou devan nèg. M ka respekte w, men m p ap achte figi w. E respekte m respekte w, men m pa achte figi w pou sa. Epi nèg yo di, lage misye nan fòs lyon. Lè yo lage misye nan fòs lyon an, gon bagay, nan Apokalips m ap di, m ap li mesye. Li di ke nou pote yon pèsonaj anndan nou ki ale lyon de la tribi de Jida. Alelouya! Lè lyon kontre ak lyon, se akolad yo bay. Lè m pot Jezi, menm lè lyon sa ta vle vini pou l devore m, se manje pou m manje l paske m pi fò pase yo. Tande byen, m pa konn nan ki fanmi w sòti, men mwen menm m konn nan ki fanmi m sòti. Ou wè jodi a la kote m wè m sòti a, pa gen nèg ki t ap ban m mikwo pou m vin kanpe la, paske relasyon m pa t rive lwen. Kote m te konn pastè Wayder, se Jezi m pote a ki fè m rankontre ak pastè Wayder. Se pou Jezi m pote a ki fè pastè Wayder ka ban m mikwo a. Kote m te konn frè David, se Jezi m pote a ki fè m gen relasyon sa. Kote m te konnen m ta pral kanpe devan w lan, se Jezi m pote a. Jezi a pa p ret la avè m. M ap pile lòt peyi tou. Ou dwe pile lòt peyi pou al preche devan. Ay! Levanjil la dwe rive lwen. Tande, tande, tande. Levanjil la e pa la n ap preche sèlman. N ap pase Sendomeng. N ap pase, ayayay, n ap pase an Ajantin. N ap pase o Brezil. N ap pase Etazini. N ap pase an Espay. Nou pral preche levanjil la pase. Paske pou nou pa gen limit sou latè. Mesye, si Jezi pa t gen limit, mwen pot Jezi, mwen pa ka limite. Tande, men rezon k fè w ap bay tèt ou pwoblèm nan, se paske w poko konprann sa w pote a. Se paske w poko gen Jezi a. Se sa k fè w ap boulvèse tèt ou a. Mwen ka gen yon ti bagay yon ti tan, men sa pa ka dire tout tan. Mwen ka pase yon move moman nan yon ti tan, men sa pa ka dire tout tan. Jezi m pote a, si l ta gade sa konsa, li pa Jezi vre. Si m ta, ayayay, si l ta kite nèg sa yo devore m, li pa Jezi vre. Gon sèvitè ki kanpe l, misye di m konsa, pastè Wagner, misye di m konsa, pi gwo privilèj m ap jwi, pi gwo bagay ki fè kè m kontan, sè Jamèn, se lè m konnen si m mouri, nèg pa ka leve m, mwen pa gen zonbi, se kò m ki nan tonbo a k ap repoze, paske trè byento m pral gen pou m anlve. Levanjil san fòs kote. Les morts en Christ ressusciteront premièrement, et nous les vivants, nous serons transformés. Jezi w pote a, se pa nenpòt pèsonaj. Jezi w pote a, se yon Jezi kote w met pye w pou yo gade w ak yon lespri siperyè. Gen kote w rive, se pa ou k pral antre, men se lespri siperyè a k ap di, rele misye mwen, paske l pote yon bagay anndan l, lòm pa wè. Ayayay, gen kote w rive la, lòd ou pral pase la, y ap di e fou, fou. Gen kote w rive la, lè w reyaji, y ap di se anraje w anraje, men se pa anraje w anraje, se lafwa k sou ou a k fè w anraje konsa, se lespri k sou ou a k fè w anraje konsa. E pa egare w egare pitit, se sa w pote a k fè w konsa. Gade gason m, rete nan liy nan pou w wè sa Jezi a ka fè. Levanjil san fòs kote. Gade! Yo te di nan fanmi m, moun p ap pote anyen, moun p ap kichòy. Men depi lè m kwaze ak Jezi a, m di, gad mesye, menm lè m poko gen machin nan, m gen machin nan. Menm lè m poko gen mezon an, m gen mezon an. Men ayayay! Tande byen, gon grenn bagay m te bezwen. Tande madan Ti Claude, gon grenn bagay m te bezwen. Ou konn sa m te bezwen an? Se pwisans lan pou m te pote. Depi m pot pwisans lan, gade, gon kote m rive pastè Wayner, nou vèy de nwi, epi m eseye pwisans lan. M di ban m gade èske l la. M eseye pwisans lan. M bouche yon moun, m wè pwisans lan la. M di pa gen anyen k ka bloke m ankò. Ayayay! Mesye! Gade! Menm lè nèg sou latè ta fè konplo pou yo bare w, yo pa ka bare w paske pwisans lan pi fò pase yo. L'homme de je, l'homme de men, l'homme de pye, nèg yo limite, men Jezi pa limite. Si Jezi pa limite, mwen menm pa limite sou latè. Ayayay! Tande byen! Lòm ka fè pwogram, men Jezi pa fè pwogram. Gade yon bagay k ap pase la aswè a mesye. Se yon egzanp ki pou di monchè, nèg sa k kanpe la pral lwen. Se yon bagay ayayay. Mesye Jezi planifye afè l jan l vle. Jezi fè afè l jan l vle mesye. Jere m jere m mesye. Pou pèp la tande levanjil sa k ap blayi la. Mesye gen nèg ki dwe chanje la aswè a. Gen malfektè k ap tande levanjil la la ki dwe vin la pou yo pran Bondye a. Paske Bondye sa ka chanje lavi yo. Depi se malfektè k ap tande levanjil la, mwen deklare sa, se pou ayayay, depi w pa konvèti, li tande sa, li p ap dire nan zòn nan paske rezon fò l bay tren an pase, fò l bay tren an pase, fò l bay tren an pase. Bon, gade yon bagay mesye, on nèg t ap chante, m tande papa m ap pote bèl flè, epi misye al nan misyon kay Jakmèl, gon ti houngan k kanpe, misye konnen ke li pral atake papa m. Papa m di, papa m di gon grenn bagay ou pa konprann. Mwen menm m pa janm fè match nil. Ayayay, si papa m pa fè match nil, e pa mwen pou fè match nil. Depi papa m pa fè match nil, se pa mwen k ap fè match nil. Paske pote Bondye papa m pote a. Ayayay. Lè m rive, aprè lè m al dènyèman, m al nan 4 jou opérasyon de glwa. Epi m di si papa m pa fè match nil, papa m gen bagay li konnen, gon bagay pou m pran nan papa m. Epi m blayi kò m atè a devan papa m. Epi l di, gason m, Bondye beni w. M di depi w al di Bondye beni w sa gason m. Lè m rive lakay, se pi ayayay, sa m pa t konn fè nan kan dyab la. E brase m pral brase, e debouye m pral fè, e dekonstonbre m ap dekonstonbre. Leve kanpe kote w ye a, di e brase m ap brase w. Ou pa klere, di e brase m ap brase w. Se brase m ap brase, ayayay, se brase m ap brase yo. Se brase m ap brase, se brase m ap brase. Rele anmwe! Ou mèt chita. Ey! Tande byen! Ou bezwen pote sa nan anndan w. Ou bezwen pote sa anndan w, pitit. Bagay sa fò dechaje l la. Gade! M ap tande nèg yo k ap tire. Ti mesye ak zam yo. M tande nèg yo k pase yon bagay. Yo di lè w tande l tire san kanpe konsa, se foul la k pase. Foul ou wè Jezi pote a, li pi rèd ke foul sa, gason m. Lè w ap deklannche foul la, depi se sa k te mal kanpe y ap pase. Depi se sa k te mal pase. Alelouya! Amen sèvitè! Tande! Kòman w ka konprann, sèvitè Bondye, kòman w ka konprann? M kanpe la, epi m lonje dwèt mwen nan vil Tigwav, epi m di depi se sa k t ap fèt, m defèt yo dan le non de Jezi. Se paske m gen pwisans anndan. Woy! Frè Nayis, nan zòn ou an gason m, Se ou k pou triyonfe. Pastè Walter kote w pran an, ou pran l, ou pran l nèt gason m. Frè Gerarde kote w pran, ou pran l nèt. Kote m pran, m pran l nèt. Si gen pou te, si gen pou fè tèt ba, e pa mwen li ye, se yo k pou mete jenou y atè devan m. Paske Labib di, devan Jezi, tout jenou flechi. Pa gen pouvwa k ka kanpe devan towo a. Tande! Kiyès nèg? Pa egzanp, m ta pran frè David, epi m di l kanpe devan pastè Walter konsa. Epi m di bare pastè Walter. Pastè Walter bezwen pase. Kanpe, kanpe, montre l sa. Mesye monte, mesye monte, monte mesye. Monte mesye. Gen bagay ou dwe konprann. Dèfwa ou di l, ou di l d'une manière, tande, mete fas ou lòt bò. Tande, mete fas ou, vire fas ou, frè David. Wè, wè, vire fas ou. Pastè Walter pral pase, ou menm tout kote l prale, w ap bare l. Bare l. Pastè Walter fè mouvman pou pase. Bare l, bare l, bare l. Bare l, bare l. Bare l, bare l, bare l. Ok, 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 ok. Ou wè pastè Walter? Li gon foug sou li kanmenm l ap pase. Ou tande sa m di w la? Tande byen. Pastè, sa m pral di a se yon figi m ap pran wi. Nèg sa se yon òm de Dye li ye. Tande, malfektè a se mouvman pa l. Bare moun. Tande wi. Men nèg a bib gen konsa tou papa. Fò w veye kote w kanpe a wi. Ah! Fò w veye wi. Epi, malfektè a kanpe konsa. Li bare m isi, li bare m dèyè. Men tande byen. Premye mouvman m ap gade, malfektè a pa janm avanse li menm. Ah, tande byen sa m di w la. Depi se nèg k ap bare moun, li p ap janm avanse. E vre! E vre! Depi se nèg ou wè k ap bare w pou w pa posede, li p ap ka posede. E vre! Li bare m isi, li pa avanse. Bon, wè, ban m di w yon bagay. Menm lè l te gen Bib nan men l, si l bare m la, l pa ka avanse ankò. Paske se moun Bondye l ap bare. Li pa ka bare moun Bondye. Ah, kote w ale kanpe, kote w ale te rive a, e la l rive. La l rive, li pa ka avanse ankò. Gade, l ap bare. L ap bare. L ap bare. Gon kote k rive, si l ka reziste devan Jezi, l ap kontinye bare. Lè pastè Walter ap pèsevere sou li, antanke malfektè, malfektè a gen limit, men Jezi, pèsonaj sa, li pa gen limit, epi l pase, l pase, l pase nèt. Hey! Rele Jezi! Ayayay, ayayay! Jèn fi, ou pa twò piti pou bay pwoblèm. Ay, ou pa pral bay pwoblèm nan yon fason pou yo pale w mal, men ou pral bay pwoblèm paske w pote yon pouvwa anndan. Yè swa m ap deplase lakay la, epi m gade ti fi m nan, epi m pandan manman ap priye mwen, ti madanm kout wè k t ap dirije la, e li k madanm mwen. Epi pandan m ap deplase konsa, epi ti fi m nan di konsa, Papa, li pa di m anyen non, pandan manman ap priye mwen, epi l pran pye m, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Sa vle di gon bagay lè m wè la. Pitit tig la se tig li ye. Ah, li sanble ak papa l. Ah, manman. Li sanble ak manman l. Ah, sa anndan m nan travèse l. Gade lè w pote Bondye a, ou p ap sèlman pote l pou ou, ou ap pote l pou pitit ou, ou ap pote l pou manman w, ou ap pote l pou papa w, ou ap pote l pou fanmi w. Ou ap gade, gade fanmi w. Lè w di non, lè w di wi, se wi k ap pase. Lè w di non, se non k ap pase. Ay, mesye. Leve men w anlè, di alelouya! Yon sèvitè, m ap fè yon eksperyans ak misye. Misye rele m pandan m Pòtoprens. Misye di, monchè, ou konn sa k pase sèvitè? M gon sè m ki Etazini. L an danje. L avèk tranche. Pou l ta rele tout frè m yo, tout sè m yo, li di l pa wè lòt pou l rele ke mwen menm. Misye di pandan m ajenouye m epi m ap lapriyè, teren dlo nan zye m, m ap lage m devan twòn nan. Paske si yo rele w pastè Wagner, gon bagay ki dwe fèt. Ah, ou pa konprann sa m di a? Si yo rele m, se paske m genyen. Si yo apèl, si yo fè apèl avè m, se paske m pote yon bagay. Epi misye di m pran jenou m. Pandan m ap sipliye Mèt la, m ap lage m, m ap di, Papa, pase non Jezi, pase, pase. Fè yon bagay non pou leve tèt mwen. Fè yon bagay pou leve non nou nan fanmi an. Fè yon bagay pou yo wè sa m pote a non. Epi menm kote a, madanm nan santi gon bagay ki pran l. Li santi gon kanpe epi wouuuw. Pitit la soti wi. Ale sòm rele anmwey! Sa w pote a, Ou Ayiti ou poko monte avyon. Men w ka tire l li pase pi rèd ke avyon an. Ayayay! Avyon an ka tire l pran inèdtan nan wout. Li pran dezèdtan nan wout. Men sa w tire a, kote w tire l la, se la l rive. Kote w lanse l la, la l rive. A lenstan menm. Gade! Bondye m pote a, li pa yon Bondye pou demen. Si w wè l rete pou demen, li vle. Men se pa paske l ka regle pou demen. Ah! Tande byen. Gen nèg ki posede yon machin, de machin. Men Jezi posede dèy de machin. Amen. E sa fè gen nèg lè w wè l posede yon machin, ou wè l gon dezyèm. Malgre sa, gon lòt sèvitè k rele l, li di, monchè sèvitè, jan m wè w la la, m vle fè w kado machin. Ou posede yon twazyèm. Sa vle di Bondye ap bay san limit, san rezèv. Sa w wè lòm pa t posede a, Bondye ka fè w posede l. Alelouya! Ey! Sa w wè w pa t panse, gade. Kiyès ou menm ki te panse si w ta kanpe devan yon dyab jodi a la, ou te ka di l tonbe, epi l tonbe sèvitè? Ou menm ki te ka fè aksyon sa, tande byen, sa k fè w ka fè aksyon sa, se paske jodi a Jezi sot lwen avè w, ou sot nan labou a. Lè Jezi vini, li pran w atè, epi l leve w, l mete w byen wo. Gen bagay yo poko ka konprann ou. Se paske w nan wout la toujou. Ou nan pye montay la. W ap gravi montay la. Ou ayayay, gon lè pitit mwen, w ap o somè. Ou p ap fè efò ankò. Se gade w ap gade wè sa mache dèyè w. Sa pa gen anyen l ka bloke l ankò. Ah! Gade, ou menm ki gen Jezi a, kenbe pye Jezi a fò. Ou menm ki poko gen Jezi a, vin foure Jezi a anndan w la aswè a. Amen. M pa ka pot Jezi pou bagay yo rete konsa. Si w wè yo te di w sa laba, nou menm isi a, sou otorite pastè Walder, sou otorite apot Ebel Pierre, sou otorite pastè Wisner Desgranges, m di sa pa ka ret konsa dans le nom de Jésus. Amen. Yes. Sa pa ka rete konsa. Sa pa ka rete konsa. Pòl, nou toujou tande ap pale de apot Pòl. Apot Pòl, se te yon nèg ki t ap pèsekite kretyen, kraze kretyen, touye kretyen, bat kretyen. Epi misye rive yon kote, to ap kwaze avèk li sou wout Damas la. Epi l di, Poukisa w pèsekite m konsa? Ay, to a frape menm kote a misye avèk de zye. Depi se towo sa k frape w gason m, pa gen gwo nèg ankò. Aprè sa l pase lòd, li di al fè misye wè misye se enstriman m li ye. Gade, gen nan nou la, si w wè nou pa dakò, vini ak de men n, de pye nou. Jezi ap frape n sou wout la, paske se enstriman nou ye, ou pa ka ret deyò a. Epi lè Pòl, avan menm li te rele Pòl, li te Sòl dabò. Enben lè Jezi vin avè l, li di, Gason m, ou p ap rele Sòl ankò, w ap rele Pòl. Gade byen, lè Jezi vin avè w, l ap chanje non w an benediksyon, l ap chanje non w an òm pwisan, l ap chanje non w an òm de Dye, l ap chanje non w an sèvant de Dye, l ap chanje non w, y ap rele w fanm de Dye. Sou katye a, bagay ou pa t ko janm konprann. Lè m rive la, pastè Waydè di, Sèvitè Bondye vivan, kote m te jwenn non sa? Se Jezi k ban m non sa! Mesye, gen bagay papa, nan mache pa ka bay li, a lekòl pa ka bay li, lòm pa ka bay sa, se sèl Jezi k ka bay sa. Gen sinyati w gen se genyen, se sèl Jezi k ka bay li. Lè lòm bay li, lè lòm ka ba w machin la, dyab la ka ba w machin, lè w rive devan, w al fè aksidan, paske se yon vye mouchwa l te di w mare nan volan. Men lè m kot Jezi a, Jezi di m peye, met pafen sou mwen, monte volan machin nan, pandan m sou volan priye, di kote m prale a, se la w pral depoze m, kote m ap rive a, se la w ap rive avè m, paske dyab pa gen pouvwa sou mwen, machin sa e m Bondye k ban mwen l, l ap kraze lè pou l kraze, lè m pa ka woule l ankò m ap ba yon lòt moun li, men mwen menm se konsa m ap rete. Pa gen dyab ki ka manje m, pa gen dyab ki ka gaspiye m. Bon aswè a la, m leve lagè nan kan ènmi an sou montay la. E sa k pou anba, sa k pi fèb la, l ap pase anba. O non de Jezi. Sèvitè Bondye, m kwaze yon sèv, yon lepè, pèsonaj. Misye di gon masonlòj ki di l pral ba l yon pwanye de men. Misye di konsa. Ou pap ka pran lapè. Pase yon lòy la. Li di w pap ka pran lam nan. Misye fè yon deklarasyon, deklarasyon an make m. Misye di wè, si limyè a kouri pou tenèb la, sèke limyè a pa t janm limyè. Mesye, si m leve kouri devan masonlòj, konnen, ayayay, konnen m pa t janm kretyen vre. Paske lapawòl de Dye di, mwen odesi de tout lòt non. Non m pote a odesi de tout lòt non. Sa vle di kote m site non Bondye a, se tout lòt non k ap kouri devan m. Lè m site non Bondye a, se tout lòt non k ap kouri devan m. Paske m pote yon pèsonaj vivan anndan m. Rele anmwe Jezi mete m deyò. Koute byen. Lè w pot Jezi, menm lè w ap reflechi, ou pa reflechi sèl. Paske gon pèsonaj k ap ede w reflechi. Nan jou pase yo, pandan ke m pral Pòtoprens, epi m rive anndan APN nan lavil la, epi yo di m gon difikilte, machin pa t antre. Epi m di mesye sa m ta fè la? M ta tounen lakay mwen. Men depi a, pandan m monte bato a, bato n konnen nan Tigwav ki rele Kripto a, pil moun renmen monte a. Epi, depi lè m fin monte bato a, m ouvri bagay mwen m te pote atè, m dòmi. Pandan m ap dòmi, epi m wè bato a rive yon kote, bato a rive pran nan moun lamè move, bagay la move, l balanse, yo kore l yon kote, bato a pa chavire. M di kèt, lè m pran tan m jwenn mwen nan bato a. M di sa k pase konsa? Bato a m wè aprè sa yo pran yon kòd, yo mare ladan l, rrrt, epi l repran lamè a ankò. L ale, tout moun ap bat bravo. Lè m rive APN nan, m di sa m ta fè la? Èske m ap sòti deyò? M ap reflechi. M di m ta tounen lakay mwen. M di m ta al nan tèl magazen, m di non. M pa pral la. M pral la pito. Epi m pran machin m ale. M rive m desann fè sa m ap fè a, epi m mete m sou lari pou m retounen. On machin pase, l pa Levanjil san fòs kote. Nan dezyèm, m pase. Nèg yo di yo pap ka antre avè m. M ret atè. M di mesye, ou konn sa k pase? Nou mèt ale. Epi m tache nan bagay machin nan. Lè m pral rive, m fè yon kouvèti. Yon kouvèti espesyal. Lè m pral rive devan baryè a, m fè yon kouvèti espesyal. M antre kanmenm. Lè kote moun pa ka antre pou kote ou pa ka chita pou pase pou antre anndan, mwen m chita la m antre. Lè m antre, m di Seyè depi m gentan antre anndan, gon bagay ki fè m antre. Lè m antre, m achte yon bagay pou m manje. Epi m gon bato m wè k ap chaje, epi m monte bato a. Pandan m fin monte bato a konsa, men lè m rive sou lakou a gon lide k ap di m, anndan m ap di m konsa, pa rete sou lakou a, degaje w ale. Epi m kite bagay yo m ale. Pandan m rive nan bato a m chita. M poko gen 3 minit chita nan bato a, m tande gon mayi pòpkòn k ap pete deyò a. Kote m sot pase a, gon mayi pòpkòn k ap pete deyò a. M di mesye sa k pase konsa? Kote m te ye? Jezi pase avè m, li pase avè m nèt. M di wè kote m ye la, m p ap fè kèksyon ankò. Kote m chita, m chita nèt. Epi pandan m tande plètè plètè, nèg ki nan bato yo ap reponn, nèg ki anndan ap reponn. M tande plètè plètè plètè, moun ap kouri, moun ap fè tèt cho. M di mwen menm, Jezi te gentan di m gon move tan sou wout la. Mwen pase, m pase nèt. Lè w pot Jezi, sa k pral pase a l ap di w sa. Lè w pot Jezi, sa k pral rive a l ap montre w sa. Lè w pot Jezi, sa, ayaya, sa w pa t panse, Jezi ap di w sa. Gade, ou wè Jezi k anndan w lan? Nenpòt kote w pral met pye w, l ap anonse w kote sa. Ou dwe met pye w la, ou pa dwe met pye w la. Lè w pote Jezi, ou pa pot nenpòt pèsonaj. Lè w pote Jezi, ou pa pot nenpòt moun anndan w. Pèsonaj ou pote a, se li k ap triyonfe. Sa w di a, se li k ap pase. Se pa sa yo di a k ap pase, men se sa w di a k ap pase dan le non de Jezi. Gon moun la wi ki bezwen Jezi a. Avanse non. Gon moun la ki bezwen Jezi a wi. Ki poko gen Jezi a nan bak li. Gon moun ki bezwen Jezi a la wi. Jèn fi, jèn gason avanse. Ayayay. Pou sa Jezi ap fè la mesye. Pou sa Jezi kanpe sou montay. M poko gade. Gon jèn fi ki dwe avanse. Gon jèn gason ki dwe avanse la vin pran Jezi a. Ayayay mesye. Leve men w kote w ye a gon moun k ap akonpanye w. Vin pran Jezi a, vin met Jezi sa anndan w. Vin met pwisans sa anndan w pitit. Ay. Vin depoze l anndan w aswè a. Vin depoze l anndan w non byeneme. Jezi ap rele w kote w, kote w, kote w. Ayayay. Jezi ap rele w. Se laglwa wi pou moun ki gen Jezi yo. Kote moun ki poko gen Jezi yo? Kote yo, kote yo? Ayayay. Jezi ap rele w byeneme. Jèn fi, Jezi ap rele w. Jèn gason, Jezi ap rele w. Vin met Jezi a nan bak ou. Vin met defans nan machin ou. Ayayay. Tout moun ki chita la e moun ki gen Jezi a. Genlè tout moun ki chita la se moun ki gen Jezi a. Ayayay. Tout moun ki kanpe la se moun ki genlè gen Jezi a. Mesye avanse vin pran Jezi a. Jèn gason vin met Jezi a nan bak ou. Ayayay. Gon moun la k bezwen Jezi a. Yo te di nan fanmi l li pap janm anyen. Men l ap pran Jezi a pou l al leve defi sa nan fanmi l. Yo te di nan fanmi l, youn ap mouri, y ap mouri youn apre lòt. Men l ap pran Jezi a pou l al leve defi sa nan fanmi l. Ayayay mesye. Kote moun ki pral pran Jezi? Kote moun k ap pran Jezi a la? Pou al leve defi sa nan fanmi l la? Avanse, avanse, avanse. Avanse, ou pa bezwen wont. Ou pa bezwen wont pran Jezi a. Ayayay. Pa di w pa t tande. Pa di w pa t tande. Aprè semèn sa, nou pa responsab. Levanjil la blayi atè. Tout moun ki pa dakò, ki pa pran levanjil la. Ah. Ayayay. Sentespri ap di m gon moun la k bezwen Jezi a. L ap fè tèt rèd. Gon ide k ap di l ale, gen youn k ap di l rete. Sa k ap di w Levanjil rete a, san se fòs pou l kote. ka gaspiye w. Sa k ap di w rete a, se pou l ka lage w nan salte a. Lè w te gen nan aksidan pou w ka tou ale. Ayayay. Pran l non. Kote w vin pran Jezi a? M ap gade sou rezo a mesye, yon ekip nèg ki di yo se sòlda, y ap defann gwo sòlda mesye. Lè nèg yo parèt sou pòs, nèg yo wè y ap fin mouri. Mesye nèg yo di yo p ap ka rete, yo lage zam atè. Pandan nèg yo lage zam atè, lè yo tounen nan baz, ayayay mwen. Kout baton fè kenken nan dèyè nèg yo. Nèg rele anmwe, nèg pase mizè anba kout makak. Ou menm kisa w ap fè toujou? Vin pran Jezi a non. Nèg sa yo te pot zam. Malgre sa pou wè kòman y ap kraze anba kout baton. Lè y ap ba yo kout baton e kòm lè w ap bat pwa andeyò, lè w ap bat mayi nan sak andeyò. Mesye moun wi mesye. Gade sa dyab la fè yo mesye. Egare yo egare wi mesye. E pa fòt yo non. Ce sera la gloire pour moi. Ce sera la gloire. Ce sera. Dis ce sera. Ce sera la. Dis ce sera. Alléluia. La lumière vaincra les ombres. Alléluia. Ce sera. Levanjil san fòs kote. Ah, ou menm ki gen esperans. Ce sera la gloire. Oui, ce sera. Ce sera la lumière. Ce sera. Alléluia. Oui, ce sera. Ce sera. Oui, ce sera. La lumière. Ce sera. Leve demain. Ce sera. Ce sera. La lumière. Ce sera. Leve de men, fèmen zye. Leve de men, fèmen zye. À l'instant même, au nom de Jésus. Kounye. Jezi. Ke tout moun ki te vin la, ki te bezwen touche, gen se nanm yo k vle pèdi. A l'instant même, au nom de Jésus, Seyè, ke w touche kè yo, touche lespri yo. Au nom de Jésus de Nazareth. Ay, sa k te malad, piske nou pwisan, ou fò dans le combat. Au nom de Jésus de Nazareth, mwen relache pwisans lan nan espas la. Mwen relache otorite a. Ay. Kounye a menm, o non de Jezi. O non de Jezi. Touche yo, Seyè. Touche yo, Sentespri de Dye. Touche yo. Ay. Touche yo, touche yo. O non de Jezi de Nazarèt. Ay. Men l ap touche yo, men l ap touche yo. Men zanj yo ap touche w la. Men l ap mache, l ap touche. L ap touche, l ap touche. L ap touche. L ap touche. L ap touche. Levanjil san fòs kote. Ke l touche w la. Ke l rive sou w la. Ke l rive sou ou. Ay, ke lonksyon pastè Wagner a, li konbine. E chak òm de Dye, chak pastè, lidè, amèn, òm de Dye, fanm de Dye, ke touche, pou touche, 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 touche. Ah, o non de Jezi. Ke l touche m. Ke l touche m kounya. Ay! Men l ap touche, men l ap touche. Men l ap touche, men l ap touche. Men l ap touche yo. Men l ap touche yo. Men l ap touche yo. Ou k ap leve kanpe, fèmen de zye w pou di sa. Pandan l ap pase a l ap touche. Pandan l ap pase a l ap touche. Pandan l ap pase a l ap touche. Hey! Alelouya! Ke l touche w, ke l touche w la. Ke l rive sou w la. Pa, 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 pa. Ke l touche w la, ke l touche w. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Se te sèvitè w zanmi, frè Charles Wilner. Alelouya. Levanjil san fòs kote. Levanjil san fòs kote.